Onè respè la sosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Jodi an, nou pral fè yon ti pale pa rapò avèk yon bagay k ap pase nan peyi an. On bagay ki tris, men an menm tan tou, ki fè kè m kontan. Alò, pou tout Ayisyen ki konsène yo, paske se pa tout Ayisyen ki konsène, gen Ayisyen, depi yo kite Ayiti, yo bliye Ayiti. Gen Ayisyen tou ki Ayiti, se kò yo ki la, nanm yo pa la, ki pa konsène. Men antouka, mwen vle nou konnen, kèlkeswa jan nou santi nou de Ayiti, kèlkeswa jan nou eseye bliye Ayiti, dekonekte avèk Ayiti, tout sa k ap pase ann Ayiti yo, tout konsekans Ayiti yo, tout malèz Ayiti yo ap swiv nou. Nou p ap janm konfòtab. Nou p ap janm konfòtab. Nou ka parèt nou konfòtab, men nan lespri, nan nanm, nou p ap janm konfòtab. Paske desizyon nou, silans nou sitou, silans nou, entansyon nou anvè Ayiti ap jije nou, ap kondane nou. Alò pou Ayisyen ki konsène yo oubyen yon ti jan sansib pou Ayiti, semèn sa nou ta dwe konnen sa k ap pase pa rapò avèk rezo sosyo yo. Si nou gade nan entènèt lan, n ap wè gen yon kesyon de kanal, yon kanal nan Wanament k ap bay anpil pwoblèm. Bagay sa a fè m aprann anpil. On mouvman konsa, on sijè konsa, tout Ayisyen an jeneral nan tout sektè, nan tout domèn, sitou atis yo, ta sipoze pozisyone yo. Se la pou nou konprann ke fò nou kòmanse idantifye kisa ki itil nou, ki zouti ki pa itil nou antanke on pèp. Se la nou kòmanse, nou dwe kòmanse idantifye tou kiyès ki pou avansman peyi sa, kiyès ki konsène, kiyès ki pa konsène. Alò, mwen menm jan m di a se yon bagay ki fè m mal, men an menm tan tou, m gon kontantman ki soti ladan. Alò, si moun ki pa konnen pwoblèm nan, se ke gon dlo ki pase ki separe Ayiti e Sendomeng. E daprè yon ak ki te siyen, nou sipoze ni Sendomeng, ni Ayiti sipoze ka pataje dlo a egalman. Alò, jan nou konprann nan, Sendomeng gentan fè 11 kanal. Gentan fè 11 kanal e nou menm nou gen on kanal ke n ap fè, se yon pwojè ki te la deja e ke m vin konnen ke depi sou ansyen prezidan yo te asasinen an te gen men l nan pwojè an e pwojè a vin kanpe. Pèp la deside pran la relèv pou yo reyalize pwojè an e akoz de sa Sendomeng tire pye. La ankò nou sipoze ouvè je nou paske nou nan tan de Aquarius, nou nan tan revelasyon, nou nan tan verite kote tout bagay ap devwale. Sa vle di ke tout bagay ap devan nou klè pou nou konprann. Pa gen manti ankò. So, si Sendomeng deside pou l voye pye paske nou ap ouvè on kanal, e nou sipoze ta ouvè 11 kanal, paske si yo ouvè 100 kanal, nou sipoze gen 100 kanal tou, poukisa n ap ouvè on grenn kanal epi y ap voye pye? Poukisa y ap voye pye? Paske gon bagay ki pa mache. Se la nou sipoze konprann ke si yo menm yo gen 11 kanal, yo pwodui manje, yo gen agrikilti k ap mennen, epi yo oke, yo pa depan de nou jan nou depann de yo a. Sa vle di ke y ap viv, fòs ekonomi yo an baze sou nou. Sa vle di se nou menm ki pote lajan ba yo. Sa vle di si nou pa kiltive, si nou pa pwodui, li pi bon pou yo. Alò se nòmal ke yo gon pwoblèm avèk sa. La ankò, nou sipoze ka idantifye sa nou rele gouvèneman oubyen leta, ki pozisyon yo nan dosye sa. Si yo dakò avèk Sendomeng oubyen yo pap pouse oubyen y ap timidman y ap kraze pwojè an, se paske se yon bann moun ki vann. Se poutèt sa, nou dwe konprann, nou nan moman pou nou idantifye, idantifye tout sa k ap pase yo la, se kòmsi linivè k ap ouvè je nou pou nou idantifye kiyès ki kont nou, kiyès ki pa avè nou. Pa t janm gen moun ki te pou pèp vre. Desten pèp la chita nan men pèp la, nan men pèp la. Apre sa, tout lòt moun, tout lòt antite, tout lòt gwoup, se bagay, se bagay resous, se bagay biznis y ap regle, lajan yo, enterè yo, pa gen enterè pèp vre. Desten nou, se nou menm ki pou fè l. Tout sa k ap fèt, se bagay sivil. Se bagay sitwayen, bagay sivil. Nou ta sipoze gen, kòman rele bagay la? On kou, bagay kou sivil. Tout bagay nou ta sipoze sivil, paske se nou menm, se nou menm sèlman ki ka etire tèt nou nan sa l ye la. E m byen kontan bagay la vini, paske se kòmsi linivè ap kwense nou pou li moutre nou, premyèman, tout fòs nou se nan tèt ansanm. Linivè mete nou an kwen, nan yon sitiyasyon ke vle pa vle, nou oblije retounen nan sous nou, nan vrè nati nou. Kisa ki vrè nati nou? Vrè nati nou se konbit, se tèt ansanm, se lanmou, se respè, se pataj, se ede lòt, se sa l ye, e se sa k definisyon vodou an. Ok? So sa vle di la ankò linivè ap mete nou an pozisyon pou demanti. Sa vle di si nou pa ouvè je nou pou nou konprann ke yo te lave sèvo nou, ban nou manti, sa se pwoblèm nou. Paske nan moman sa la, lanati, linivè ap mete tout bagay devan je nou. Paske kèlkeswa sitiyasyon an ki vini an, se on bagay linivè ap montre nou. Alò, se pou nou konprann ke, a la minit nou konprann ke desten nou nan men nou, a la minit ke nou konprann ke bagay yo rele gouvèneman, leta, y ap di w on sosyete sipoze gen de estrikti. Tout se mannigèt, paske se yon bann estrikti ki pwograme, on bann estrikti ki, kòman m te ka di sa, ki trase. Se kòmsi on sistèm matrix, mafya ki akouche on lòt ti mafya ankò, ki kowonpi. Se pa pou san rezon yo pa fonksyone oubyen yo pa dakò konstitisyon 1805 lan. Se vrè batistè nou sa. Se vrè dokiman zansèt nou yo te kite pou nou e yo konn poukisa yo te kite dokiman sa. Sa vle di ke nou gen anpil bagay pou nou fè reveye, paske nou nan tan de revèy, tout moun ap reveye, nou dwe reveye, nou dwe absoliman reveye. Reveye, nou nan tan de revèy, konprann sa k ap pase yo la, idantifye zouti oksidantal yo ki nan mitan nou, ki divize nou, idantifye yo, nou bezwen yon netwayaj. Lè yo di konsa nou pa sipoze trèt, pa sipoze gen trèt pami nou, se yon reyalite l ye. Pa sipoze gen trèt. Si pat gen trèt, Dominiken pa t ap genyen, pa t ap gen aksè, pa t ap gen pon pou y ap fè, pou y ap fè, kòman m te ka di sa? Pou y ap travay avèk lòt Ayisyen parèy nou kont nou, kèlkeswa nan gouvèneman, kèlkeswa asosyasyon, kèlkeswa mouvman, kèlkeswa fòm li a. Nou pa sipoze gen trèt nan mitan nou. Sa vle di ke tout reyalite yo ap vin la nan figi nou. Sa vle di ke nou pral gen yon chwa pou nou fè, nou pral oblije pozisyone nou. Se sa oubyen se pa sa. So nou konprann ke se pa gwoup entènasyonal. Se nòmal paske yo mete yon mizè nan peyi an pou nou kite peyi an ba yo, pou yo fè sa yo vle. Tout moun ap priye pou nou kite peyi a. Men an reyalite, se pa sa k solisyon peyi an. Linivè an, lanati an voye sinyal lan ban nou dwat, dirèkteman. Nou sipoze pozisyone nou, konn kiyès nou ye, chanje listwa nou. On moun ki pa konn kote l soti, li p ap konn kote l prale. Se menm jan tou, on moun ki pa konn anyen de zansèt li yo, li p ap konn idantite l. So, sispann kite bagay relijyon, mouvman, asosyasyon ap manipile nou, divize nou, lave sèvo nou, se pa sa nou bezwen. Nou bezwen konn kiyès nou ye, nou bezwen repozisyone nou, retounen nan sous nou, nan nati nou, epi n ap konprann. Antouka, mwen menm, mwen swete nou kreye dè santèn de kanal, paske ase se ase.